mache a live la pou m ban nou zen an. Se pa 2500 moun sèlman m gen. Non, li di lanbi, li di lanbi pou achte. Pa mande m koze. Ou pa mande m koze. Menm kote a, m rete m ap tande. Mesye a kouri. Li gentan rache bèl chemiz. Li shopping nèg la menm pou fout 3, 4 mil dola. Plis nèg la leve 5 mil dola, fè 9 mil dola. Sa vle di si li pa t fèk sot leve 300 konbyen mil dola asirans, li te an kaka, pase kòb la te gentan ale nan nèg la. M fout nèg la 2 bon baton bizbòl pou laverite e pou listwa. Respekte fanm. Fout li ak tout fòs mwen. Premye di, woy! M fout nan kòl lòt ankò, se yon yonyon li ye pandan l ap kouri. Men wotè la ti tèt kale la, m biw! M fout nan dezyèm. Pit la menm rete, monte live, monte live. M di m pral monte kounya. Yan. Telefòn mwen te nan men m foure l nan valiz la, m zipe valiz mwen. Fout li 2 baton bizbòl, mesye a wè m lage telefòn nan valiz la, vle di m pa vle monte live pou li. M gen ti fanm, m di w konn sa k fè? M fout ou kout baton bizbòl la, m ap kouri dèyè l, m di pou pa janm fè fanm abi. Souple nou pral leve taks la. M pa di nou pa ba gason. Ba gason men pa ba l manje tout. Pa bon gason ap rele tout ane a pou l ba w ti kòb pou pitit. Pou ou pa janm jwenn li. Yon gason k pa janm gen tan pou ou, ou pèdi tout tan w pou nèg la. Epi nèg la pa janm gon ti tan pou ou. Nèg la bizi ak tout lòt moun men ou menm li pa gen tan pou ou. Demaske kò w nan sa w ye a. Retire w nan salopri ou ye a. Nan tentennad ou ye a, retire kò w ladan. Vin pran ti bout tchoukout, ti yonyon, manje tout kòb la nan men w. Pou w pa ka achte, se lè sa w gen yo ba w ti kòb la pou achte ti slip timoun yo, ti seri de bagay pou li, pou rès la mete l nan biznis. Paske ban m ba w, distans pou fen mas la la, tout moun ki leve kòb vandredi a p ap gen yon dola. Men si w mete l nan biznis w ap gen kòb. Si w mete l nan biznis w ap gen kòb ki pa ret ak kòb. Kaline t ansanm avè m, Kaline fè videyo a. M di Kaline pa lage l. Ou pa wè Kaline ap pede ri lè m ap pale a. M di l pa lage l. Monchè, m jwenn fi a ap kriye. Fi a montre m resi an tou l depanse anviwon 9000 e kèk dola yon ti moman la. M ka depanse plis pou sa pou yon gason. M ap salye 2500 moun anba live la. Mwen di yo mèsi. E kontinye share live la, share live la. Paske w bezwen konn sa. Ou konn sa k fè m di w share live la? Gon lòt moun ki bezwen konn sa. Pou l pa pran nan katastwòf sa. Gen bagay ou chè laboul. Nèg pa mari w, w ap pede depanse gwo kòb pou li. Epi fanm lavèl la pa gen plis edikasyon pase w, pa plis fòme pase w, li pa gen plis valè pase w. Poukisa w avè l la? Pou plimen sèlman? Kisa fanm nan genyen anplis ou? Epi w ap, oubyen nèg ou rankontre a ki pran pòz sipèsta la paske w fè de twa pitit. Oubyen w ta yon fanm ki gwo, ou se yon fanm wonn, epi moun nan soti pou l ranse avè w. Gade fè wòl ou. Jere tèt ou. Lajan taks ou pral vini, pa al bay vakabon manje l. Depi l fin pran kòb la, l ap ale, ou p ap wè l ankò. M rele kòk wouj e m rele aba. Tout fanm k ap leve tout kòb ou ka bay, pa bay tout. K ap leve tout kòb taks timoun yo bay vakabon malandren manje. Ou ka bay ladan. Men ou pa ka chwazi pou bay tout. 9000 dola, pandan nèg la vini jedi, li t ap tranpe nan dlo a epi se 9000 dola. M pa gen moun ki ka fè m sa. Dayè kèlkeswa sa m bay se mwen k vle. Paske mwen menm depi yon gason ap fè bagay avè m, nou dous. Oh, bon ou rele tou, ay, oh be, wi, ou rele. Ou di way, anmwey, wouch li bon. Ou pale, dayè m pa di la bèbè. Sa vle di nou dous. Si se Frans, si se Frans, hein? Yon sèl m bezwen konsa, wi. Yon sèl ki sa, ribs? Ribs avèk chicken. Ribs avèk chicken. He said ribs and chicken. Nou doudous. Pa gen bagay konsa. M ap vin, m ap vin ranse. Ou te dous, m dous, ou gen de lè ou pi dous menm. Ou tranble tèlman l bon. Gen afè, gen son, gen imaj. E m ap leve tout sa m genyen. M ka bon nèg tout, m ka kanpe a yon nèg 100%, san ipokrizi. Yon nèg ki montre m li kyè pou mwen, ki sansib pou mwen. Ou pa di l son sen non, men ki montre m a mur chemen ke li vle fè yon bagay. Yon nèg m pa janm tande, m gentan blo 9000 dola nan li. Bon, ou te mèt te gon, ou te mèt te gon berejèn dyaman. M t ap oblije antre nan pwogram nan. M te achte kèk downtown pou 100 dola. Pou 100 dola gen tout size. M t ap oblije fè yon kout al antre nan pwogram nan. Fò m ta mande, m t ap jwenn Kitty, kèk pou m mande kote yo vann yo. Si se foli m ta gen. Sa vle di medam, silvouplè. Se sa m monte vin la. Lè m monte m di waw! M di tèt mwen konsa mezanmi! An monte live. M ap pale jodi a m ap pale m di no emosyon k ap pale la. M di nèg la ou te konnen nèg la pa t ap rete, pa t bezwen w. Ou te konnen nèg la. Enhen ban m sachè a. Mèsi pitanm. Ou te konnen nèg la pa t ap rete, nèg la pa bezwen w. Ou ka konnen sa, se lavèy fèt mwen si l ap bon. Si nèg la te bezwen w, si nèg la te bezwen w sa l t ap fè? Ou t ap tande l. Nèg ki bezwen w li fè sakrifis pou l avè w, pou w tande l. Ke l te gen madanm ou pa. Ke l te bizi nan travay k ap fè 1 milyon, ke l te nan lame, ke l te gen madanm ou pa. L ap fè tout jan pou l tande w. L ap fè tout jan pou l ba w bon atansyon, bon afeksyon. Li pa gen anyen l pap fè. Nèg ki vle w la, ki pap itilize w la. Li pa gen anyen l pap fè pou l tande w. Se sa k fè m toujou di w mèsi. Se sa k fè m toujou di, fanm pa ka fè gason. Fanm pa ka fè gason kite mennaj yo e gason pa ka fè fanm kite nèg yo. Se yo k ap kite pou kont yo. Senti 8 bouda 40, ou gra, ou sexy, ou fat, ou chubby, ou bout patat pa ka fè nèg la pa gen fanm, de mèm pou fanm nan tou pi gen nonm. Se yon bagay ki, se yon desizyon pèsonèl. Se moun nan ki pou vle pou pa fè l. Rele joure, di betiz. Oubyen rele nèg la joure l di betiz, kontwòl, kontwòl pou mwen wi cheri. Rele nèg la di betiz joure oubyen rele fanm nan di betiz. Oubyen rele di men vye fanm ou an, men sa m wè, men sesi. Ou vin tounen yon FBI pou ap veye, pou ap fè yon seri de grimas. Pa ka fè nèg la pa renmen fanm nan. E de menm pou fanm nan tou. Si l renmen nèg li ou mèt te di l mo ou wè l a yon fanm ap ploge la lè l vini pandan l kouche sou kabann nan l ap mele w. Sa vle di sispann fè makak. Ki kote m t aprann sa? M aprann li nan lekòl la ka Denise Duquesnes, alyas Manbo Similò. 15 an de sa, Denise te fè yon klas. Li repete klas la ankò 10 an aprè. Aprè li repete klas la ankò 5 an aprè anvan l monte Palm Bay. Denise di Natacha, gen 3 fason w pral konnen. E sa k fè gen de lekòl fò w gen de moun fò w byen avè yo. Si w pa byen avè yo gen bagay ou pap konnen. Vakabon ap gaspiye w. Denise di Natacha gen 3 fason w pral konnen si yon nèg renmen w. Li di depi 3, depi w tcheke 3 fason sa yo, Paske mwen menm se yon moun ki gen konesans, se yon ansyen bon mizik lontan m ye. M chita anba bout granmoun, m chita anba bout timoun. E pou timoun piti k ap pase la. On granmoun wi. Men m resi jwenn yon baka. Si pi ta lannwit m di m yon baka. M sezi. Denise di premyèman gason ap gen tan pou ou. Paske lè gason renmen w, li vin rann li tankou w se yon enbesil egare. Paske l'amour supporte tout. Denise wi m di w ki te di m sa. Epi m ap tande paske peye m te peye kòb an m pou m al lekòl. Se lè sa li te montre m, li te fè nou tout pran grenn fig pou l montre nou kòman pou nou bwè ice cream. Mwen menm premye grenn fig la m mode l, dezyèm grenn fig la m mode l, epi Jérôme di m fò kanpe l. Jérôme te di m li pa vle ankò. Jiskaske m fò. Denise ki montre m li. M te egare, se yon moun ki rete tou rèd, menm vire m p ap vire m. Denise di kisa? Fò w etenn limyè a, m rete tou rèd, m p ap. Denise di pa gen koze konsa pitit, ay! Denise fè lekòl avè m, li montre m kisa, li di m men kòman. E pa mwen sèl non, te gen menm nou 5 ou 6. Mwen m pa te bon menm. Gen anpil leson l ba medam yo, medam yo rive, mwen ou konnen. Ti tanperaman. Denise di si w bezwen konnen gason renmen w tout bon vre, pa ri timoun. Denise di si w bezwen konnen si yon gason renmen w tout bon vre, l ap gen, l ap ba w atansyon l. L ap kreye yon tan pou ou. Ou toujou nan kalandriye l, li sonje w. Li toujou vle w. Denise di dezyèm fason, l ap defann ou. Kèlkeswa sa w ladan l, l ap defann ou. Li mèt konnen w se yon pès ou antò, l ap defann ou. Denise di m twazyèm fason e se li k premye. Lè nèg la ap fè bagay avè w. Paske lè nèg, li di lè w fèk rankontre nèg la. Premye 3 a 6 mwa, nèg la karese l, bobo l, fè tout bagay. Aprè 3, 6 mwa, 1 an menm, li ka ba w woulib jiska 1 an. Li di veye gade pou wè kòman rès tan an pwale. Èske sa koupi m chaje w? Men pou ou, a koupi m chaje w, pap tchada pata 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 pap, tankou e de chen. Li di si w wè sa nèg la pa bezwen w. Paske si nèg la renmen w li vle w. Li gen 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 6 an, l ap fè menm lanmou an, menm karès la. L ap fè menm bagay yo pou ou. Si l pa bezwen w, se ou k pou sipliye l pou l ba w yon kraze. Pou l ba w yon plimen. Epi, epi m repete l tout sa. Li di, tout sa w di yo, mesye a pa fè yo. M di, poukisa w ta bay kòb sa la? Epi m di, gon leson m pa fè, ban m monte live pou m pale avèk ou menm fanm k ap leve kòb. Si nèg la pa t konn souse tete w, ou wè l ap souse tete w nan moman tak sa, rale tete w nan bouch li. Di m pa vle w souse l. Si nèg la pa t konn fè ti bèf pou ou, ou wè se man pandan kòb la pral tonbe a l ap fè ti bèf pou ou, di m pa vle l. Bon gen seri de bagay fò gason fè yo pou mwen wi mwen menm pou m menm bande. Kòman yon fanm fè aksepte pou yon seri de bagay nan men yon gason? E sa k fè m renmen benyen m klin pwòp. M renmen benyen anpil. M klin, m santi bon. M pa m toujou gon yon sant santi bon, m toujou klin. M toujou ap, bon mwen m se yon de kreyativ, m toujou ap kreye de choz pou m fè comeback. M p ap aksepte pou yon nèg avè m par pitié. Qu'est-ce que ça veut dire? Pou avè m, otomatikman w ap deyò. Kòman par pitié a? Se par pitié l avè w la. Nèg la pa gen tan pou l fè lanmou avè w, nèg la pa gen tan pou l ba w afeksyon, nèg la pa gen tan pou l fè w santi w fanm. Epi lè fini kounya la, ou ranmase yon salopri pou vin fè l derespekte w lakay ou. Yon bèl grenn fanm tankou w. Paske li dous, merd. Vire pi devan la, ou ka jwenn yon lòt nèg ki pi dous, ki pi rèd pase yon mango mur. Nèg la tèlman dous li fè w kriye. Chak tan nèg la pral mete w sou kabann nan, ou kriye. Oh, men cheri, men plizyè fwa nou pral fè l. Nèg la poko menm bo yo. Epi w fout kriye. Pandansetan w te gon nèg, se lè l manyen w ou di, ay cheri, wi baby, ay papa, Gon lòt nèg menm, gade li kontan. Gon lòt nèg menm, li tèlman dous son, oh my God. Gen moun, gen gason ki dous wi. Hello! Ah, si nou pa share live la, m ale. Ou sipoze yon po flè cheri pou sou tab. Pa kite kenn gason fè w tounen vaz pou anba kabann. Se sak fè sa lè sa m moute pou m pale m pap ka di live sa demen gen twòp moun je yo klè. Kontinye share live la nan tout gwoup pou m esplike nou. Ou se bese w bese pipi. Rad leve, jipon leve pou yo desann kilòt pou moun nan ateri dan la tè pwomiz. Epi pou ap kite moun ranse avè w. Gen moun di, wi, ay, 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 ay. Gon lòt moun ki Li di sa w genyen, nèg la poko menm manyen w, prent tete li manyen. Epi w tonbe kriye. Gon mesye, mesye, gon mesye, m t avè l. Yon vakabon m t avè l. M pa avè l ankò. M pap janm avè l ankò. Pwent tete m sèlman m tonbe kriye. Li di sa w gen nan kè m di. Vòlò a vin pou l fin avè m. Ou mèt ri Carline pou pa toufe. Ou ka ri, men moun yo ap ri la. Mwen prèske toufe. Ri! Ou ka ri. Se sezi w sezi se pwent tete moun nan. Se tankou l gon bagay ki fonn ladan l. Ki kole. A, m ale si live la pa share. Paske si nou te vle live la share, nou ta share live la pou m rakonte nou. Ou wè live sa, fò l ta gen 5 a 7 mil moun. Genlè mwen k pa wè. Lang li se tankou yon se yon chokola Sen Valanten yo ki kole nan pwent tete w epi se gade w gade w wè li fonn tete a, ti pwent tete a, li fonn li epi li vale. Li vale lè fini li bwè dlo. Gen gason k konn kijan pou manyen fanm ki trè dous e trè sikre. Ou la pou merde kò, yon ti bout yon ti bout grimas. Ou fou ap rele fanm ki bese pipi pa fè tout grimas sa yo. Ou mèt te gwo, ou mèt te yon gwo fanm depi l ka vin kote w li rive sou w se paske gon bagay ki fè w renmen w. Gason pa prèt a kenn fanm ki pa dous. Ou mèt t ap ba l l'or du Pérou. Depi l fon premye dezòd, Denise wi ki te di m sa. M te peye lekòl an m wi bann myoud. M wè nou vin pran gratis nan men m nan. Myoud pou nou. Denise di depi nèg la sa t vle fè bagay avè w toujou, se ke nèg, ah m ale live la pa chè. Ban m desann papa m rive lakay mwen ale ka. M ap esplike nou bagay pou nou tande pou nou ba si lè share live la pran epi rive 4 5 mil moun. Si m vle ede yo. Tèt live. Share live la. Envite tonton, envite manman, epi envite grann. Sa men gade krèm ki li a Bondye. Never lie original. Li ye tonton. Waw. Tonnerre. Share live la, share live la. Fè vit share live la pou mwen. Epa ou pa limyè limyè devan pòt mwen an. Pa bliye emisyon an patwone pa Fraza Insurance. 305 930 24 28. Li patwone osi pa mesye ki fè m ap antre lakay mwen la. Konpayi sa, Amélie, Let's Go Green Home. M ap antre lakay mwen se limyè tout kote. Limyè, limyè, limyè. Paske konn ap chèche moun pou ranje kay pou ou, konn ap chèche moun pou fikse kay, si w pa twò prese, si w pa twò cho w ap kontan ou wè moun k ap ranje kay. Let's go green, limen limyè a cheri, nou pa limen limyè, mèsi. M gen limyè, limen l cheri. Oh, I bring food. Come get it on top of the thing. Hein? I'm live. What you say? When? Today. What happened? I was playing in the live and Mr. Joseph said if I pass the test, I get a Bible. And then you didn't pass it? No, not today, tomorrow. You will pass it. You work on that? To pass your test? Go get the food, you will. God make her pass her test so she don't get fired. Amen. Go get your. No, I did. What happened? I did get fired. I don't get it. Huh? He got it. He got it now. What he said? No, tomorrow I get, if I pass it, he give it to me back. Oh, okay, because that's a new month. Today was the last month. Okay, you gonna pass it? You sure you ready for it? I think so. Okay, you ask your daddy for help. You want me to help you or you gonna call your daddy? He was here. No. I just pray for you. You're gonna pass it. Hey, there! There, foot! There, there, there! Fè vit there! Frekan. Oh, the food is there, mommy. Come. Vin manje. Vin manje and then have faith that you're gonna pass your test to continue your job, okay? That's what I want you. I want you keep to have faith just like mommy. You're gonna pass it to continue with the month, for the month of March. The only reason why I was goofing around in the line, there's a big iguana. No, it's okay. It's okay. That's why, and then he No, they will get it every month until you pass the test so you could get it again. I understand. That's how it goes. Everybody that keep it, that's mean they keep having good grades. So get No, well. I was goofing around. Mr. Joseph said if I have to act like a fifth grader. I know. Mr. Joseph said that if you get pass the test, you get it, or you get to go to the party. So I was Oh, you're gonna go and get the. But the problem is, my friend told me that he asked, I need, he told me to get it back, but I didn't listen. I Okay, was you too get it far back. away. And then she told me that Mr. Joseph said you could get it back. Okay, you get it back tomorrow. I bring you early so you could get it. I don't think she probably made a mistake. Yeah, I don't think you make a mistake. So this is what you need to do. Go review your test. Did you review everything? Yes, Mom. Okay, good. Give me the A's that you want. And then you keep doing your job back. Okay? I just pray for you. Epi kounya la. Epi kon men cheve m timoun. Sa se mete m mete grèf. Epi kounya la. Mommy, I want you to eat. I know that only can, ou ka fò pa manje, I want you to eat. Epi kounya la, nou pa mande m koze. E sa k fè m bèl konsa, mèsi. Epi kounya la, nèg ki renmen w lan, li sikre. Gen yon nèg k ap fè lanmou avè w, ki tèlman s on nèg ki konn kijan pou manyen fanm. Ou pa menm santi sa non. Sèlman s on sèl m bèl anpil. Wololoy. Se sèlman lanmou an wi, ou wè se lanmou w ap enjoy to the fullest. Ou la gon grimas, oubyen ou rete bèbè. Gen de gason se bèbè yo ye, humm, humm. Gen de gason se bèbè yo ye. Humm, humm, humm. Oubyen yo pa pale. Se yon mò. Lè m fout on, pa gen moun ki ka fè m sa. Se yon sèl moun ki te konsa. Yon moun ki te konsa se m pa pa vile l. Li rete tou rèd, wouy! Humm. Epi bèbè. Gen moun menm se woy, woy, woy. Vwa sèlman turn ou off. Men gen moun tou ki tèlman konn sa ap fè a, pa gen manti menm. Yo konn sa ap fè a, yo fè l byen, yo, gade, yo ekstraòdinè. Fè wòl ou tande. Jere tèt ou. Ou lò tankou yon moun tèt chaje, yon moun fou, ou fèk leve yon ti kòb. Ou gen dwa gon nèg ou vle fè yon jès avè l. Ou di ok m ap fè yon jès. M di ban m fè yon jès a entèl, ban m fè yon jès avèk entèl, ban m fè sa, ban m fè sa, m ap fè yon jès avè l. Epi kounya la kareman, ou rete kareman, ou kite, w ap pèdi bon sans ou. Pa fè sa. W ap kite yon gason k ap fè woy, woy, woy pou al pran yon gason k ap yaw, waw, bee, baby. Ki enjoy li. Relax. Kontwole tèt ou. Ou pa fini. Ou ka jwenn nèg. Kòman w ta fè pa ka jwenn nèg la? Epi kèlkeswa gwosè w ye, kote sexy ou chèch, ou ka bèy zo kourèl, ou gwo fanm gra, ou ka chofe gason, pa janm mete w nan eta dezespere. Toujou konnen last, first name ou se fanm. Si w se yon gwo fanm, oubyen w se yon fanm wonn, nèg la, yon nèg vle kouche avè w, yon nèg vle fè yon seri de bagay avè w, si l pa renmen w, li pa t vle w, si l pa renmen w, li pa t vle w, li p ap janm kouche avè w ankò. Ou mèt t ap ba l lò ti pye w. Ou pa ka fòse yon gason kouche w si l pa vle kouche w. Paske w pa dous. Dayè, lè w dous, nèg la pa rete anpil sou ou. Lè w dous anpil, nèg la pa kapab yon ti moman. Men lè bouboun ou gripez, li gen dlo ladan. Depi bouboun nan gripez, li gen dlo ladan, nèg la mal pou l ka antre Kanaran. Depi nèg la pran feeling li renmen sa l ap fè a, se yon bagay ekstraòdinè, yon bagay ki bon. L ap kontinye vini. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm, enpoze w. W ap jwenn sa w bezwen an. Se konsèy sa m ba ou. Ou pa bezwen fè tout sa yo. M sot di w tout sa w pa bezwen fè. Sa ki p ap fè nèg la fè yon pa. E sa k ap fè nèg la avanse e kontinye ap fè sa l ap fè a byen pwòp avè w. Fon ti panse epi jere sa. Kounye a m al lakay mennaj. Lè m rive lakay mennaj, m di mezanmi, men m pa konn ap veye sa. Kounye a m reflechi tou. Kijan mwa nèg la ye? M met men nan tèt. Men y atake mesye a. Pou m wè si tout bagay yo mache, si tout bagay yo gen kondisyon reyini. M ale ka mennaj cheri. Lè m gade, m wè mennaj, se cheri, se, kounye a m vin ap reflechi, m di ok, li konn fè sa deja. Men li vle fè lanmou, li konn fè sa. M di non m prese, m pap rete, m pap fè lanmou. Enben si w pap fè lanmou, ban m fè sa w renmen an pou ou. Epi m souke tèt mwen. Depi m rankontre l, se toujou konsa li ye. Epi m di mwen menm, epi m souke tèt mwen, m di m gen nèg. Fò w aprann teste nèg ou avè l. Lè w fèk avè l, kòman lanmou an ye? Lè lanmou an ap diminye tou pou w konn kòman li ye. Pou w pa pede w ap reve. Nou vin tankou la lune et le soleil. Gogo, where's the remote control? Yeah, I got it. Ou vin tankou la lune et le soleil. La nuit et le jour. Ou renmen yon nèg, w ap di m renmen, m damou, m renmen entèl. Epi nèg la pa menm renmen w menm. Ou pa menm yon je retiens nan vi l. Atansyon, pa fè sa. Pa fè bagay konsa. Jere sa. Jere sa. Jere sa, pa fè sa. Gen pasyans ase. W ap jwenn yon moun cheri. W ap jwenn yon moun. W ap jwenn yon moun ki vle w. W ap jwenn yon moun ki vle w. W ap jwenn yon moun ki vle viv avè w. W ap jwenn yon moun ki renmen w. W ap jwenn sa. Ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen anmède kò w. Epi nèg ki renmen w lan tou. Nèg ki renmen w lan tou w ap wè l, w ap konnen l. Poze. Relax. Si w gon nèg, ou renmen a nèg la, ba tèt ou yon ti chans. Ba tèt ou yon ti chans. Ba tèt ou yon ti chans. Bay tèt ou yon ti chans. Rann tèt ou yon sèvis. Pou konn sa w ap fè a. Paske lè w bay tèt ou yon ti chans pou konn sa w ap fè a, an verite. W ap di Bondye mèsi. Dèske w te pran tan w te fè sa. Gogo! Vin pale w cheri. Renmen pa gen tout koze sa. M gon mennaj mwen renmen l anpil. Amò. Anpil. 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 M sot wè l la. M sot lakay li. Sa son bagay ekstraòdinè. E tout moun konnen non l deja, se Loudji. Gogo! I need your help. Put it back on YouTube for me. Thank you, sweetheart. Think your mommy dumb? And what is it? Pa gen manti nan sa. Mwen di mèsi a 2600 moun ki t ap gade m, ki te pran ti tan pou tande m. Lè w gen ti kòb la, try to connect it back, babe. Your connection working. Yeah? Yeah. M renmen jan m ye a. Jere sa. Mezanmi krèm Kitty a se krèm nan fè m byen amò. Never lie li ye tonton. Krèm Kitty a fè m byen anpil. Tout bouton ale. Prèske fin retire nan figi m, m fè figi m bèl jan figi m te konn ye. Never lie li ye tonton krèm orijinal Kitty a. Si nou vle koute m koute m. M pa konn si Kitty gen mete krèm yon 5 a 10 dola anplis. Never never lie orijinal krèm Kitty a. Se li li ye. Rele Kitty order krèm ou. Ou wè krèm Kitty a, menm si ou fè yon moun li pou achte l ou vann li ou fè yon ti kòb. Moun nan pap regrèt paske krèm nan bon. Mwen Natacha di krèm nan bon men limen bouton yo. Aswè anvan m dòmi ankò map fè yon video kote figi m lave epi m pase krèm nan nan figi m. Ou menm ki bezwen krèm pou fè po bèl nan moman an, rele ki pran gwo bokal pa pran ti piti. Merci chérie. Merci cocotte. Thank you very much mommy. Can I give you a hug? I want to give you a hug and a kiss, please. I want to give you a hug and a kiss for doing that for me. Thank you, sweetie. Thank you, baby. Okay, yes, but I still have to give you my love for helping me. Si m pa te gen yon gogo, m pa konn sa m t ap fè, pitit. Mèsi cheri, mèsi pitanm. Menaj an nan m bezwen pase. Gloria pa vle wè menaj mwen. An nou gade menaj mwen ansanm avè m. Louddy CQ. Always on you happy. Men mizik la wi, men mennaj la wi. Li t ap mande pou Randall e m al chèche Rudy. I think an ad is coming. Limen limyè devan pou mwen. With YouTube Premium, there are no ads. Timoun se sa m t ap di nou. YouTube Premium. All YouTube, no. Ay. Pase yon trè bòn sware. Pafwa nou bezwen moun ki konnen pou moutre nou kisa ki vrèman rele lanmou pou nou pa kite moun betize a figi nou. Etanke fanm, fanm total kapital, fanm de pye pantalon. Pa kite pèsòn betize nou. Pa kite pèsòn, tout lakay mwen se limyè. M di Bondye mèsi. M pa te prese. M pa te twò cho.